ap dòmi, m poko rantre nan chanm mwen. Oh pitit fi m, se rad yo gen 3 semèn depi w kite atè a cheri, m vin pran m al lave pou ou pitit mwen. Manman m di w lè m ap dòmi piga w rantre nan chanm mwen. Ki ta fè m la? M al lave afè m lè m leve. Sa w vin fè la Fafane? Se yon sèvis n ap rann ou wi pitit mwen. Kiyès ki ba w dwa fouye dan w nan afè mwen a Fani? Se fason Nati ap sèvi avè m nan kay la Pyè Selès, se konsa m te konn trete manman m. Mwen souvan jwenn de moun ki poze m kesyon sa, Papen, kòman fè gon pakèt atis evanjelik k ap chante mizik evanjelik, k ap chanje, transfòme dè vi, men poukisa pa gen yon reyalizatè kretyen ki kapab reyalize dè film pou kapab transfòme e chanje dè vi tou? Li te trè difisil pou n te rankontre avèk dè pastè, dè zatis e menm dè moun k ap travay nan kominote sa a ki te deside chita avèk nou pou n te vini avèk mouvman sa a ki rele evanjelizasyon film. Kisa ki evanjelizasyon film? Evanjelizasyon film se evanjelize atravè le sinema. Pandan moun nan chita, l ap gade yon film epi n ap evanjelize l tou. Nou fè yon pakèt pwojè deja. Hey, Jèn fi, ou konn sa w pral fè pou mwen la? Ou pral antre anndan chanm nan, w ap pran tout rad ou, w ap pran tout bagay ou, epi mete yo deyò lakay mwen an. Ou tande m? Why? Se sa m di w wi, m pa mande w kisa w fè, m mande w pou w mete yo deyò anndan lakay mwen an. Who is it? It's me, Eldo. What's up, B? My sister put me out and I need a place to stay. Stop! Stop playing with me, man! Stop playing with me! Stop! Pou mwa jiyè a, n ap Sendomeng. Les Productions Pati Plus avèk Legliz Sur le Rocher ki twouve l nan Santo Domingo ki dirije pa pastè James Polas pwal travay sou yon bèl pwojè, sou yon tounaj, nou poko ap bay non an. Se poutèt sa, nou fè apèl a ou menm ki enterese a evanjelizasyon, ou menm ki enterese a nanm, pou vin jwenn nou. N ap chèche dè aktè, n ap chèche dè figiran, n ap chache dè atis. Ou menm ki vle envesti nan pwojè sa, n ap tann ou, paske pwojè sa anpil. Pou tout enfòmasyon, ou kapab rele nou nan nimewo sa ki anba a oubyen ekri nou sou adrès imel sa. Pa gen anyen ki di ou ke film sa ou pral sipòte jodi a, konbyen lavi li pral chanje, konbyen lavi li pral transfòme. Non pa m se James Papin, mèsi enfiniman lefèt ke w te gade nou jiska moman sa. N ap tann sipò ou, mwa jiyè nou sou. N ap remèsye Jachelle Papin ki dèyè kamera a, se li menm k ap ba nou bèl kout, retire men w. Awè l gentan fè konsa. God bless! Bondye beni w!